Bon, medam, matmwazèl e mesye, li pa yon sekrè pou pèsòn pou n konnen te gen yon polisye ki mouri ki rele Walky Calix. Si w mande polisye sa kiyès li ye, y ap di w Walky Calix se yon dizuityèm pwomosyon. Polisye sa ta rive pèdi lavi l, medam, matmwazèl e mesye. Bat bravo pou lajenès. Polisye Walky Calix, medam, matmwazèl e mesye, mouri, misye mouri 17 avril 2012. Kounye a w pral mande m kòman misye te fè mouri. Yon jèn gason konsa. E li pa t, m kwè misye te, apre yon semèn li te gen yon bagay li t ap vin fè Kanada, m kwè etidye li t ap vin etidye. Se yon dizuityèm pwomosyon, mesye dam sikilasyon yo nan peyi Dayiti. Ebyen misye arive pèdi lavi l 17 avril 2012. Gen yon depite alepòk ki te rele Rodriguez Séjour. Konprann? Te gen yon lòt ki rele Belange. Kiyès ki Belange? Kiyès ki Rodriguez Séjour? Ann al gade kiyès ki towo sa. Rodriguez Séjour a, medam, matmwazèl e mesye, misye te konseye prezidan KEP alepòk ki te rele Verrette Frantz. E ansyen prezidan KEP sa a ki te rele Verrette Frantz lan, misye ta pral ranplase pa Gaillot Dorsainville sou Préval. E menm Rodriguez Séjour sa a, misye te direktè osi dwàn Miragwàn nan, menm pandan yon mwa anviwon sou Aristide. Paske pou Aristide te tonbe, misye pèdi. Misye te, yo te retire misye nan dwàn nan. Misye se yon nèg ki toujou pase ti pwojè l nan edikasyon nasyonal, misye te manb Inite, misye te nan kabinè tou Paul Denis. Nou sonje Paul Denis, m kwè e dènye minis jistis sou Préval. Men Rodriguez Séjour li menm se yon nèg ki fèt la nan Fò Nasyonal, se la misye grandi, se la misye grandi, se la misye fèt. Epi misye se yon nèg ki te, m ka, bon, m pa renmen di moun andikape, men misye te gen yon sòt de defisyans. Se konsa misye fèt tou. Andikap nou wè l genyen an, e konsa l fèt. Bagay ap mache, pye a kankanbe a, se konsa misye fèt. Medam, matmwazèl e mesye, misye fè tout etid li, lise Petyon. An apre sa, misye ale Kiskeya, e misye fin fè etid li. Kiskeya, misye etidye Kiskeya, en. Rodriguez Séjour. Men se yon nèg ki iltra entelijan, en. Malgre l andikape, malerezman pou li, paske nou pa fin renmen lè moun andikape, malerezman, misye andikape. Men, Bondye ba l yon lòt entèlijans, Bondye fè l briyan a lekòl. Sa se Séjour Rodriguez. Medam, matmwazèl e mesye, etandone misye se yon nèg ki briyan li ye, gon polisye alepòk ki rele Loulou, e Loulou a te marye avèk madanm ni k rele Marguerite Joachim. Marguerite Joachim, tout moun nan zòn nan toujou ba l yon ti non k rele Mago. Mago soti nan zòn sant peyi a, pli presizeman Plato Santral. Papa l te, m kwè e Mibalè kòmsa. Papa l te majistra lòt bò a. Ou konnen papa l majistra, e l marye avèk yon polisye k rele Loulou. E Loulou li menm, madanm ni potko fin lekòl. Etandone ki Rodriguez Séjour se yon nèg ki trè briyan, yon andikape malerezman ki trè briyan nan zòn nan, epi li te toujou bay moun leson, epi l ba l bay madanm ni leson pou li. Li bay madanm ni Marguerite Joachim ap bay, ap pran leson nan men Séjour. Etandone Loulou c'est un flâneur, se yon jènjan, li pa janm rann kont yon jou li ta gen madanm ni k al kouche avèk yon nèg ki andikape. Men fi a, se yon nèg ki renmen lè Rodriguez Séjour ap pale ti fransè, yon ti jan, Rodriguez sa se yon ti chèlbè, se yon ti chèlbè, li pale byen, nèg ki pase Kiskeya, e Kiskeya se yon bèl inivèsite, tout moun konn sa. Epi misye fè tout etid li lise Petyon. Lè y ap pale de lise Petyon, e pa lise Petyon alepòk la, en. E pa lise Petyon kounya. Lise Petyon k rele lise Petyon kounya. E alepòk la. Sa vle di, lè yon nèg sot nan lise, lè yon nèg sot lise Petyon alepòk, ou rele elèv, bon etidyan. E pa nèg kounya. Yo bat bravo pou lajenès. Ayiti Toutouni sou Ecoute FM. Ayiti Toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Ebyen, Rodriguez li menm, li vin tonbe bon zanmi Loulou. E Loulou, polisye sa m di nou ki son flannè, ki gen madanm ni k ap pran leson nan men Rodriguez Séjour, hein. An, nèg la vle madanm ni fin lekòl. Paske aprè l fin lekòl pou avni pitit li ka pi byen prepare. Men Rodriguez dabitid, misye son nèg ki tèlman, misye son nèg ki tèlman alèz kay polisye k rele Loulou a, kòm misye gen yon defisyans fizik, lè ke misye vin bay madanm Loulou leson, Ebyen, misye pa ka, misye pa ka lakay li lè lapli tonbe, hein. Loulou konn di ou mèt, ou mèt dòmi la, demen maten wa ale. Loulou konn desann kabann ni, bay zanmi l Rodriguez moute sou kabann ni, dòmi, sanl pa gen pwoblèm avè l. Ayiti Toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Loulou pral fè sezisman, se lè ke li vin jwenn to sa k rele andikape sa ki se, ki rele malerezman, m ap di andikape nou, nou tout ap konprann mwen paske m pa renmen di mo sa, ki rele Marguerite Joachim ansanm avèk Rodriguez Séjour. Loulou fè sezisman, se psikològ ki fè moral Loulou polisye sa. Loulou kòm yon nèg, yon akademisyen, moral li wo, li pa rale zam, li pa fè dezòd, li pa bat madam Marguerite Joachim alyas Mago, kòm nou tout moun rele l Mago nan zòn nan. Misye vire do l, li kite sa, li pa avèk madanm ni ankò, li bay madanm nan vag. Rodriguez Séjour di Loulou se sa l t ap tann, Rodriguez Séjour rale Marguerite Joachim, li pran Marguerite Joachim vit vit. Ta sanble nou kondane, ta sanble tout ka chanje. Tout sa nou wè ki pa bon k anpeche pwogrese. Paske peyi m nan pa gen leta, ki fè fè dwann yo pa gen devwa. Men fò m di nou, e an 2006, Rodriguez ta pral poze kandidati li pou depite, medam, matmwazèl e mesye. Misye te genyen Jonas Kofi anfas li. An 2006. An 2006, misye pa t gen Jonas Kofi. Bon, 2006, wè, 2006 se Jonas Kofi. Jonas Kofi, nou sonje ki te administratè ANDC. Lè sa m te ANDC, misye te li ki te administratè lekòl la, bon zanmi, ti frè misye tou se patnè m. Misye te bon zanmi anbasadè Bonhomme. Anbasadè Bonhomme ki te mèt lekòl la, ki se bon zanmi Hyppolite, lòt bandi sa, dilè dwòg, ki te depite nan senkantyèm lejislati la, ki te depite Leyogàn. Èske nou konprann? Nou konn sa k rele Hyppolite nan Leyogàn. Nèg sa yo e bon zanmi yo te ye. Nou konprann? Epi medam, matmwazèl e mesye, e misye genyen, e Jonas Kofi ta pral genyen sou, ta pral genyen eleksyon an sou Séjour Rodriguez. Séjour Rodriguez, pa gen pwoblèm, Jonas Kofi antre nan 49èm lejislati la, Jonas Kofi, Jonas Kofi pase sou Séjour Rodriguez. Aprè, Séjour Rodriguez ta prale anfas Job Glorius. Misye bon sou Job Glorius. Men depi nan kanpay fas a Job Glorius lan, misye te gentan retire kò l anba a nan Fò Nasyonal, misye gentan aranje l l al rete Dèlma 19. Sètadi misye te ret bò lakay mwen. Bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Medam, matmwazèl e mesye, pandan misye depite, misye te gen yon gwo Range Rover, e misye bay madanm ni, e Range Rover bay madanm ni woule. Misye menm ap woule sou machin leta, ap pran plezi l. Men etan done misye depite li pa gen tan, m ap pale de Rodriguez Séjour, misye arive, misye arive rele li fè madanm ni rele yon ti kouzen l. E talè, m ap vin ak non ti kouzen an pou ou. Non ti kouzen an la, m pral ba ou l talè. Non, pase l pi devan an, m pral eksplike w tout non yo nèt. Misye rele yon ti kouzen madanm ni ki te gen yon manda paske ti kouzen sa te touye yon moun nan centre peyi a, nan Mibalè. Deja, yo te mete yon manda darè dèyè misye, misye te vin mawon kay madanm Séjour. Fò m di nou ke madanm Rodriguez Séjour pa janm divòse ak polisye k rele Loulou a ki te konn ap, ke tout epòk Rodriguez te konn ap ba l leson an. Jiskaprezan, si li divòse, se ke divòs sa fèt menm Loulou pa konnen. Oubyen l fè l lak bis lak dat, ou konn Ayiti, nèg la ka fè nenpòtekwa, li fè nenpòtekwa. Men ofisyèlman, Loulou poko resevwa oken divòs ki vini de madanm Séjour, ki se ansyen madanm polisye Loulou. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Walky Calix, medam, matmwazèl e mesye, jenn gason ki te nan dizuityèm pwomosyon, se misye ki t ap lead Bakòp 3 o nivo sikilasyon an, medam, matmwazèl e mesye. Lè yo pale nou de Bakòp 3, sètadi ke misye te, e li ki te chèf Bakòp, e Bakòp 3, tout moun te konnen l, e tout Bwa Vèna yo, tout sou Fò yo, tout sou Pòtay Leyogàn, tout, se te Bakòp 3 ki t ap siyone tout zòn sa yo, medam, matmwazèl e mesye. E alepòk 2012, 2011, kiyès ki te chèf Bakòp, Bakòp 3 a nan sikilasyon? Li rele Walky Calix. Bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. 17 avril 2012, medam, matmwazèl e mesye, e sou yon Range Rover vè oliv, ti kouzen madanm Benson Rodriguez Séjour a ap woule, gon checkpoint ki arive fèt. Gwo bout machin sa ap vini, gon jan vit yo tente, e nòmal lapolis nan kad travay la ke lapolis ap fè, sikilasyon, epi yo arive kanpe, yo arive kanpe machin nan. E lè yo rive, lè yo mande permis de conduire, epi kouzen madanm nan pa gen permis de conduire. E lè yo gade pi lwen toujou, lè yo gade yo wè gwo zam fann fwa anndan Range Rover oliv lan, epi san l pa gen papye. Medam, matmwazèl e mesye, yo mande w bat bravo pou lajenès. Mwen te malad, mwen t ap soufri, sèkèy mwen te la. Chak. E Walky Calix, se te yon polisye ki te saj, ki te yon polisye ki pa t awogan, daprè temwanyaj nou arive jwenn devan tout kòlèg li yo, fanm kou gason. Paske m gen anpil zanmi, m gen anpil moun ki pwòch mwen ki nan dizuityèm pwomosyon, e nou pale, yo fè m konnen ke depi nan sant, se te yon nèg ki te gen yon bon konpòteman, se pa t yon nèg ki te britapay, li rive nan sikilasyon, konpòtman l tou pèmèt li vin chèf bakòp, tou sa. Ebyen, medam, matmwazèl e mesye, e lè ke madanm sa ki rele Marguerite Joachim, se yon madanm, aktyèlman la, misye, manzè, m ka di w ke ankèt mwen poko jwenn kot manzè ap travay la. A lè aktyèl, manzè swa l Kanada oubyen l Etazini. Men plis ke l Kanada la, paske pitit manzè fè avèk depite Rodriguez Séjour a, se Kanada l akouche. Se la l vin akouche l la. E pa t Etazini. Se la li vin akouche l. Bat bravo pou lajenès. Se pou m di nou ke moun yo nou konnen yo lè n ap pale de yo. Ebyen Mago a lè aktyèl manzè okipe yon pòs kòm konsil aletranje la hein. M di nou, m ap konnen si l anba pye m nan la, m ap konnen anba pye m nan. Ale lè moun yo sou nou la y ap manje avè nou, y ap bwè avè nou, yo nan restoran avè nou, yo pral legliz avè nou, fò nou konnen yo kòm kriminèl notwa. M ap pale de madanm Rodriguez Séjour, depite 49 èm lejislati, Marguerite Joachim. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Se Beladè a, hein. Beladè manzè soti. Se pa Mibalè. Beladè a. Papa l te majistra nan Beladè a lepòk. Misye ap sou nou lòt jan wi la. Manzè kòmanse e enève polisye yo, paske li rele mari li nan telefòn, epi l ap, yon pakèt ti polisye k ap kanpe machin nan la, epi l ap manke yo dega, epi nou konnen manke dega avèk yon polisye ki an fonksyon, yon polisye ki an linifòm, manke l dega, e sa se yon kontravansyon, se yon gwo kokennchenn kontravansyon l ye. Zam ilegal, w ap manke polisye yo dega, paske w se madanm chèf, epi polisye yo, bakòp la antre nan baz avèk Range Rover Olive lan. Rodriguez Séjour twouve se yon derespektan lè l ap rele pou l ba pase Calix e telefòn nan, madanm misye sot blaze Walky Calix, Walky Calix di l p ap pale, ke si yo vle pale, ke al pale a direktè sikilasyon an, DCPA a lepòk ki te Wil Dimanche. E Wil Dimanche lan, se yon dilè dwòg Martelly te mete nan tèt sikilasyon e anbasad amerikèn koupe viza l, menm la anbasad, menm la Ozetazini misye pa ka moute. Bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Pa bliye Wil Dimanche lan, misye te ranplase Castro O nivo de sikilasyon. Castro a sou Preval, nou tout sonje ti granmoun sa a, e wa majisyen paw, ou pa ka majisyen pase l, e lè Martelly vini, li vini li mete towo sa k rele Wil Dimanche lan, e wa bwote dwòg paw, wa vann dwòg paw, men w pa ka vann dwòg ke nonm sa a. Lè w tande Michel Martelly pral èpòt, Wil Dimanche deplase an sikilasyon, li vin kanpe nan kafou ayewopò a menm pou chèf la ka wè l ap travay. On lè m te fè l fè tenten, la l te di tout vit machin pa ka, tout vit machin dwe detente nan vil la. Yo bloke wout ayewopò a, epi m kite machin mwen jis nan Dèlma 17 la, epi m mache rive jis anwo a. Lè m rive, m pase m an atansyon bèf, m di chèf la, m gon moun mouri anwo a la wi, bò kòmsèl la, kote bagay di sèl la ye a. M di m bezwen al pran l la, misye voye 2 polisye akonpanye m al retire machin mwen an nan Dèlma 17, moute pase sou tout moun wi. Bat bravo, bat bravo lajenès ki pase Wil Dimanche, yon ansyen dilè dwòg nan betiz. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de. Jan m salye misye a! Misye panse son gwo kokennchenn otorite e nèg yo, anpil nèg nan gad la, yo renmen lè yo renmen lè w salye yo, yo renmen sa lè w rele yo chèf. Medam, madmwazèl e mesye, Walky Calix, misye di Rodriguez, li menm li p ap pale, si yo bezwen pale, pale ak Wil Dimanche ki responsab sikilasyon. Yo desann ak bakòp la anndan sikilasyon, arive sikilasyon medam, matmwazèl e mesye, e mesye dam, e mesye polisye yo nèg Dume, e gen Dume, genyen Rodrigue, genyen Walky Calix, te m chèche kèk non nan nèg yo pou nou la a. Ou konprann? E tout nèg sa yo ki te nan ba, ki te la lè sa a. Genyen David Dumé, genyen Jean Richard Gaillot ki te nan bakòp la, genyen polisye Marcelin Je vous aime. Se tout nèg sa yo ki te la, medam, matmwazèl e mesye. Ou konprann? Se tout nèg sa yo ki te la lè ke yo te pran machin nan, yo te desann sikilasyon avè l a tout chofè, a tout chofè ki se kouzen madanm Rodriguez Séjour la. Medam, matmwazèl e mesye, Rodriguez santi l enève. Sekirite li, chofè li, li pran yo, m pa konn si e palè nasyonal li te ye, paske nèg sa yo te nan gwoup palemantè ki rele PSP a lepòk, se te de palemantè ki t ap kore pouvwa Michel Martelly a phtk. Medam, matmwazèl e mesye, misye rive sikilasyon. Arive sikilasyon, misye enève. Rodriguez Séjour, sa vle di yo pa t gen dwa desann anba ak madanm ni. Rive nan sikilasyon, medam, matmwazèl e mesye, misye moute kote Wil Dimanche dirèkteman. E Wil Dimanche remèt misye machin ni a tou lè 2 moun yo ki tap ki te ret la toujou, yo pa ta rete vrèman yo ta rete moun yo non men yo te vin nan baz avèk yo. Ou konprann? Rodriguez remèt li machin ni, gwo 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 Range Rover vè vè oliv li, epi epi avèk machin leta bay la, epi dikou misye parèt epi l pran madanm ni, li te Lè misye sot anndan sikilasyon an, malchans pou Walky Calix avèk nèg Dume nèg Dume yo, misye kòmanse antre anndan manman nèg yo o nivo e sou lakou sikilasyon an. Blaze Walky Calix, ti polisye, joure ti kokorat, Retire blaze la. W ap arete madan chèf, w ap arete madanm depite, sa w ye? Se konsa yo t ap trete ti mesye bay sikilasyon yo. E ou konnen Wil Dimanche li menm li gen pwoblèm teknik, se yon favè yo fè l, yo mete l direktè sikilasyon. Ou konprann? Ale di Ayiti, pi fò nèg se ranpe. Yo blaze polisye yo, men, yo ka di w sa tout bon vre, si se Morvan John Colem, li t ap nan prizon. Pase gen de bagay m p ap pran nan men nèg ki ou depite, w ap vin inifòm, w ap vin manke m dega! Sa t ap dènye jou Morvan John Colem, pase w t ap pran baton ki rele baton tout bon vre a. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Kounye a, Walker Calix, se yon nèg ki byen poze. Ak Kayo, nèg Richard Kayo yo, tout nèg yo relax. Nèg yo jis, nèg yo jis fè misye ti sin, ay blablablabla w ap pale ou pa ka fè anyen ankò. Men nèg yo li menm aprè sa, nèg yo wè depite a fin radote, yo menm yo pran machin yo, yo pran machin yo, yo kontinye al travay, tankou y ap fè zòn sou fò yo, Fò Nasyonal, desann al Pòtay Leyogàn, y ap kontinye ap fè travay yo kòmsadwa, kòm dabitid. Ebyen mèdam, matmwazèl e mèsye, Rodriguez Séjour, Belanger rele l. Li k rele Belange, Belange, m di Belange, hein. Bon non misye pou nou. Belange, hein. Any, Belange. Belange lan, se yon depite tou ki soti nan zòn kote ti kenkenn yo ye a. Papa misye gon gwo, gon gwo e Fontamara, papa misye gon gwo boulanje Fontamara, hein. Belange lan. Gwo gwo boulanje bay pen, gen gwo boutik. Papa Belange. Belange se yon depite ki nan lakou peyi Dayiti. E ki te nan 49 èm lejislati a avèk Séjour Rodriguez. Séjour Rodriguez rele misye, li di monchè, kèlke polisye ki vin fè derespektan yo, yo bay madanm yo, m bezwen ba yo yon leson. Belange mande misye ki leson ou bezwen ba yo. Misye di, m bezwen fann yo rapid pou l ba yon leson. Paske l pè si nèg yo p ap vin, p ap vin ba l reprezay. Li di polisye yo gen dwa vin ba l reprezay, li menm, avan yo rive sou li, fò l rive sou yo avan. Belange di sa, sa c'est un game, c'est un petit game. Pa eseye m ap di w la. Bat bravo pou lajenès, medam, matmwazèl e mesye. Ayiti toutouni sou Ekoute. Depite Belange di, It's not a big game, sa s on ti jwèt piti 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 l ye. Poukisa l di w se ti jwèt piti piti, nou pral konnen. Bat bravo pou lajenès. Jean Baptiste Belange ki soti anndan Fontamara. Medam, matmwazèl e mesye, Jean Baptiste Belange, depite 49 èm lejislati, misye se monkonpè Ti Kenkenn paske misye batize pitit Ti Kenkenn, e Ti Kenkenn nou tande talè a yo sot pale nou la k rele Mackendy Jean François alyas Ti Kenkenn, misye gon lòt ti non ankò k rele Chèf Mafya. Bat bravo pou lajenès. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Ti Kenkenn ki se chèf Gran Ravin, Epi kiyès ki parenn pitit li, se depite k rele Jean Baptiste Belange lan, epi yal fè derespektan yal arete madanm Sejou Sejou rele misye, lèl di l bezwen abat polisye yo, paske polisye yo li di polisye yo si l pa abat yo yap abat li li menm, Belange di misye se yon ti game piti, it's not a big game. Misye di, m pral fè kontak a mon konpè m pou ou, kiyès ki mon konpè l la? Se Ti Kenkenn, Mackendy Jean François, alyas Ti Kenkenn, chèf mafya, jan w tande patnè a ki sot nan Gran Ravin sot di w la. Ebyen, mèdam, matmwazèl e mèsye, Belange tcheke Ti Kenkenn, li fè l pale a Rodriguez Séjour e Ti Kenkenn pran misyon an pou yon pakèt lajan, m pa konn konbyen kòb kòb la te ye. Ayiti toutouni sou Ecoute FM de Montréal. Medam, matmwazèl e mesye, Ti Kenkenn planifye avèk Rodriguez Séjour, kòb li vin jwenn li, kòb li nan pòch li, kòb li nan men l, Ebyen l voye sòlda l yo, si w mande si e Ti Kenkenn ki touye Akmèl, m ap di w non! Se pa Ti Kenkenn, Ti Kenkenn voye sòlda l yo al fann tèt Calix rapid, rapid, rapid. Menm jou, menm, tout sa m ap di nou la, le menm jou, menm pa 4 è de tan, mèdam, matmwazèl e mèsye. Walky Calix, menm pa 4 è de tan aprè tout sa m ap eksplike nou la, le menm jou ke misye te fè arestasyon machin nan, ebyen, baz Ti Kenkenn fann tèt Walky Calix a plizyè katouch! Yo detwi jèn gason sa k te plen avni l nan gad la. Medam, matmwazèl e mesye, si w mande m lis non nèg ki touye Ti Kenkenn yo, men yo. Tout se sòlda Ti Kenkenn. E ki touye Walky Calix, men yo. Charles Dalin. Si w mande m kote l pase, mwen pa konnen. Ti Mackendy.